Jodi a mwen pral montre w ki avantaj ki genyen lè w gen yon ti tripè konsa. Ok, la n ap wè li gen yon kamera la. Ok guys, kamera ou gen dwa mete l pa anlè, ou gen dwa mete l, sa pral depann de ki distans ou pral mete l la. Ok, la, sa se tripè mwen an, mwen retire tèt tripè a. Kounye a kisa m pral fè guys? Sipò sa se pou si w ap mete l sou yon tab, m ap retire sipò a, dakò? Gade byen wi. M retire sipò a, kounye a la m pral mete l nan tripè a la. Men anvan kisa m ap montre nou la a. Sa se bouton sa pou kapab ouvri ti aparèy la, ok? La li gentan an fonksyon. Epi la se yon ti kontwòl ki la, w ap konekte Bluetooth kontwòl sa nan telefòn ou. Egzanp, m pral oblije etenn li pou m kapab vise l nan tripè a, paske si se pa sa l pral chita ap vire nan men m, ok? M pral vise l nan tripè a, guys. M pral montre nou kòman li fonksyone, dakò? La, mwen te kwè nou kapab wè. Pa egzanp, m ap itilize sa kòm yon telefòn, dakò? Sa se telefòn nan ou pral filme a. Kounye a la, kisa m pral fè, guys? M ap ouvri li la. M pa konn si nou konprann non. Kounye a sa se kontwòl la. Kounye a l ap gade la, tout kote ou fè, l ap fè ansanm avèk ou. Èske nou wè? Kounye a w ap filme. M pa konn si nou konprann non. Se avantaj sa ki genyen lè sa ou pa bezwen moun. Pa egzanp, w ap fè yon videyo, ou nan biznis ou, chak pwodui w ap moute, w ap montre moun yo, èske nou wè? Tout kote m vire la, li vire ansanm avèk mwen. Nou wè? Li vire, l ap swiv mwen pa rapò de kamera sa ki ladan l lan. Èske nou konprann? Sa vle di tout kote ou fè, li fè avèk ou. Sa vle di li pa gon pozisyon pou l kanpe. Tant w ap fè wonn nan, l ap fè l ansanm avèk nou. Nou kapab wè. E sa k fè mwen konseye ou menm ki se yon kreyatè de kontni, ok, w ap fè videyo, ou pa bezwen nan di moun silvouplè, ou wè tout kote m fè la, l ap swiv mwen. Èske nou konprann guys ki avantaj teknoloji a vin ban nou kounya, avèk afè entèlijans atifisyèl la? Li gen yon kamera, kamera ki ladan l lan se pa pou l filme m, se jis pou l kapab gide m, ou konprann? Kamera sa pou l kapab swiv mwen. Mwen si nou konprann non? Kounya l ap swiv mwen tout kote m fè, sa vle di ou bezwen yon ti materyèl konsa. Ok, pye sa li genyen l, se pou si w ap mete l sou nenpòt, sou yon tab, nenpòt kote a, ou konprann? Men tankou ou gen dwa retire pye a, ou pa bezwen l ankò, ou mete l nan yon tripè. Èske nou konprann guys? Sa vle di yon materyèl konsa m panse ou menm ou ta dwe genyen l. Li pa chè. Li pa chè zanmi m. Nou wè li? Sa se li konsa l ap vin jwenn ou. Nou wè, l ap vire san ou pa bezwen fè anyen. La ou pa bezwen moun pou nan kenbe telefòn pou ou pou fè videyo. Nou wè li? Tout kote m fè mwen vini la, èske nou wè? Kamera li vire pa bò isi. Èske nou konprann? La, sa se kote kontwòl la rete ladan l la. M ap mete kontwòl la ladan l, ok? M mete kontwòl la paske m p ap itilize kontwòl la. Èske nou konprann guys? Kamera, ou gen dwa vire kamera. Nou wè li? L ap vire. L ap swiv mwen. Kisa w ap tann? M ap mete link lan la pou ou zanmi m. M ap mete link lan pou ou nan videyo sa. Kouri pran pa w la, w ap wè ou p ap bezwen moun ki pou kenbe telefòn pou pou fè videyo ankò. W ap bezwen sa paske sa, l ap swiv ou. Èske w konprann? Alèd de kamera k ladan l lan, l ap swiv ou. Èske w wè? Kamera ap swiv ou. Pa bliye kamera ou gen dwa mete l nan yon pozisyon. Si se pa anba w ap mete l pou l, ou konprann, pou l gen kontwòl tout sa k ap pase. Se konsa guys. Kouri pran pa w la la kounya. Kouri pran pa w la zanmi m. Sa w ap tann? W ap pèdi tan.